Lavi pa souri bay moun ki pesimis, men li ouvri pòt ak sila ki konn kòman pou yo sezi chak opòtinite, chak okazyon ki prezante. Tout nasyon ap fè gwo lajan nan marketing de réseau, ki se MLM, Multi-Réseau Marketing. Se pou sa, Crowd One, ki se yon konpayi nan domèn sa a, egziste pou ede w demare biznis ou. Ak sèlman 99 euro plis taks, ki egal a 120 dola US, w ap kapab rantre 50 jiska 100 euro pa jou. Li gen anpil avantaj, y ap ede w posede Bitcoin, ki se pi gwo cryptocurrency sou mache a. Y ap ba w fòmasyon sou kriptomonè e y ap montre ou kòman pou trade gratis. Piga nou konfonn sistèm piramidal ki se Ponzi ak marketing de réseau. Mwen konnen gen anpil Ayisyen ki p ap travay ki ta byen renmen fè lajan. Se pou sa m pote mesaj la pou nou. Men kòman pou nou fè lajan nan Crowd One. Yo gen 4 package. Lè w fin enskri, w ap achte yon package. Pri yo se 99 euro, 299 euro, 799 euro, 2499 euro. Ou ka chwazi youn ladan yo pou achte. Konpayi Crowd One pa bay komisyon dirèk, se pwen li bay. Se yon travay ekip li ye. Moun ki enskri w la ak tout ekip li ap ede w fè kòb. E tout moun nan mond la ki enskri aprè w ap pèmèt ou fè kòb pi rèd. Well, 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 well. Yes. Bonjou, bonswa. Sa depan ki alè ou bral tande Jean Elie Eliscar ki pote yon bèl ti bout videyo pou nou jodi a. Ou menm ki ta renmen fè pwogrè nan Crowd One, gen anpil plezi, gen plezi, gen bagay. Pa rete ap vann tan pou rete nan telefòn ou pou sèlman fè apèl. An nou enterese pou nou wè si n avanse pi devan. Ou menm ki p ap travay, kèlkeswa ke ou t ap travay, an nou avanse pou nou fè kòb. Kòman ou kapab fè kòb? E kòman biznis lan li fonksyone? An swiv byen, mwen menm ki te gen mwayen posibilite pou m te antre nan Crowd One dimanch pase, jodi an ki fè m 14 jou depi m antre nan Crowd One, pou travay mwen, pou entèvansyon mwen fè, paske mwen menm sa m wè a, mwen kòmanse wè, otan ke mwen menm ki apenn gen 14 jou ladan li, e san ke m pa ko gen mwa. E, pandan m antre nan Crowd One dimanch pase, jodi a pral fè 14 jou, byen si ke demen dimanch la fè m 15 jou. Mwen mete 4 pèsòn kote ke yo te mande m pou m mete 4 moun. Kote ke m mete 4 moun nan, avan 14 jou a fini, m ap resevwa 125 ewo. Mwen di byen, mwen se yon moun mwen renmen travay, kisa m ap fè? M ap travay pou m wè kisa m kapab fè. Ebyen, mwen envite moun, m ap bat pou m wè si ekip la ta kapab avanse pou l grandi. Ebyen, pandan se tan ke mwen vin jwenn 4 moun, mwen fè moun yo enskri sou link mwen. Jodi an ki se samdi ki 22 mwa out, mwen resevwa kòb la vrèman. Paske si n ap swiv la byen, n ap gade la, n ap wè, la mwen gen 100, si w ap gade la, w ap wè m gen 1127 BP ewo. Nan ti kazye bò sit nan, w ap wè m gen 184.15, lè w travèse la, ki di w la a 0, la pa ko gen. Lè w avanse pi devan toujou, adwat la, w ap wè mwen gen 98 pwen la, lè w desann pi ba toujou, mwen gen 360 pwen. 360 pwen sa ki egal 36 ewo. Ok? Lè w avanse pi ba, la se kote ke mwen 5 sou 20, kote m nan 5 sou 20 sa, sa vle di ke ekip la l ap mache. Mwen ta sipoze mete yon moun ki pou fè m 6 moun la, e sitou epi moun mwen mete yo, se ke y ap fè yon bon travay ekstraòdinè tankou mwen menm k ap travay, m ap antre moun, e moun ki te mete m sou link li a, m travay, e li menm se konsa tou l ap grandi, l ap pran wotè. Ou menm ki ta renmen antre nan Crowd One, ou ta renmen travay pou benefisye, antre vin pran pakè pa w la, ki sèlman 99 ewo, ki egal 120 dola ameriken. Sa pa pèmèt ke pou panse konnen ke w ap viv ann Ayiti pou w pa patisipe, w ap viv Sendomeng, ou kapab patisipe, kèlkeswa ki kote w ap viv nan Chili, Brezil, Ajantin, lemond antye. Paske biznis la li 157 peyi. Nou konnen ke se yon biznis ki an ewo. E sof ke li fè eskal tankou mwen di ke se tankou lè ou pral pran yon avyon w ap fè, w ap vwayaje. Li estaba Espay, Ok? Sa vle di ke la, ou kapab ganye kantite lajan ou vle fè, kote ke ou ta renmen mete 2 moun nan Crowd One, si ou mete 2 moun, youn agoch, youn adwat, ou mete 4 moun, w ap benefisye 125 ewo pandan 14 jou, epi ou pral gen bonis potansyèl la, ou pral gen, ou pral gen nan pwen, ou pral gen la, pi devan sa w ap make 0 a la, mwen rete la, depi m mete yon moun, m pral gen la. La, ou wè m gen 98 pwen la, pi ba m gen plis. Pandan se tan ke mwen mete yon grenn moun, kote ou wè make 360 pwen BP a, li gen pou l moute 720. A chak fwa ke lè w antre yon moun nan biznis la, li enskri, ou endike l, ou ba l enfòmasyon, li kapab antre. Ok. Ya. E dezyèmman, kote ke ou menm ki vle ekip ou a ki kapab avanse pou l grandi, pou l vin fè yon gwo ekipman, kisa w fè? Pandan se tan ke ou enskri 4, 6 moun sou ekip ou an, sou link ou an, kisa w fè? Ou kite link ou an ki a 6 moun nan, ya. Ou ta renmen ke pou l grandi plis, e moun ou te mete nan ekip lan, ki ap travay, li ta renmen travay, kisa w fè ke? Ou pran link moun sa, ou jwenn yon grenn moun ki ta renmen antre nan biznis lan, ou enskri moun nan a link zanmi ke ou te mete a. Lè ke ou enskri zanmi an, ou pral gen pi gwo grad, grad ou ap moute. L ap benefisye, mwen menm m ap benefisye. Daprè sa mwen konprann, ou menm ki ta renmen patisipe ladan l, pa ret vann tan, vin fè kòb. Paske Crowd One, l ap tann ou. De tout mwayen posibilite ou kapab vini. Ou travay nan Crowd One ou mete moun w ap fè kòb. Ou pa mete moun w ap fè kòb. Sa vle di ke sa depan ke. Lè ke ou mete plis moun, se lè a ou pral benefisye plis kòb. Men si ke ou pa mete moun, salè minimòm ou pral touche la ap trè ba. Chak 3 mwa, kòb sa, ou gen pou touche l. Sa vle di ke si ou genyen sa la, 360 pwen sa la, ki egal 36 ewo, lè yo retire, oubyen y ap mete plis ki nan potansyèl pou yo kontwole tout sa ke ou genyen, kantite moun ki te vin enskri dèyè ou nan mond lan, tout moun sa pral pèmèt ke ou gen plis lajan moute sou kont ou. Si n ap swiv byen la, n ap wè nan sou saldo de la cuenta, sa se kont mwen ki egal 1127 BP ewo, ok. Mwen ta renmen ke pou nou travay, pa rete san travay mezanmi, paske travay la mande men. Si nou rete, nou pa travay, li pa bon. An nou travay. An nou travay pou nou kapab rive pi devan. A chak fwa nou pa kapab chita ap travay avèk moun. An nou bat pou nou travay a fòm tèt pa nou, pou nou travay, pou nou genyen, pou nou kapab ede fanmi nou, pou nou kapab bati. Li enpòtan wi. Èske ou menm ou pa ta renmen ke pou ap travay nan Crowd One, pou ap fè 25 mil ewo pa mwa? Ya. Si w ap touche 25 mil ewo pa mwa, se lajan li ye. E pa sèlman 25 mil ewo w ap touche pa mwa non. Paske li ba w 5 fason kòman w kapab fè kòb. Mwen ta renmen ke ou menm ki ta renmen patisipe, ou kapab tekse mwen sou nimewo a, w ap jwenn nimewo telefòn mwen ki sou kote agoch lan, ou kapab ekri mwen jan ke ou vle antre nan biznis lan, m kapab ba w plis enfòmasyon pou w kapab antre. Ou menm k ap tande Jean Elisca sou chanèl la, avan ke pandan ke ou fin gade videyo sa, pa bliye ban mwen yon like. Ou kapab kite yon ti kòmantè, tou piti pa tèlman long, epi abòne. Nou pral gen pi bèl videyo nou pral pote pou ou. Kote ke ou fin abòne avèk chanèl la, kote ke yo di ou tout, todos. Klik. Depi ou klike sou li, se la ou pral jwenn tout notifikasyon, tout bèl videyo nou pral pote pou ou. Kòman ke ou pral fè lè ou gen reklam pou resevwa kòb chak mèkredi nan Code One. Dakò? Tchaw tchaw!